pou byen di nou, depi dimanch, nèg sa yo kole nan mounda m. Mande m sa m gen nan mounda m pou nèg sa yo manje, nèg sa yo kole nan mounda m depi dimanch. Epi sa k pase mwen menm, yo vin fè teyat yo, m pa okipe yo, yo vini nan dimanch, m fè kèk kout bal avè yo, ki pi piti. M fè kèk kout bal, m teke kèk grenn bal avè yo, ou konprann? Mwen nèg yo, yo pa fè bra pou di. Yo pa fè bra. M poze tèt frèt, m pa okipe yo. Epi, nan lendi, nèg sa yo vini lakay mwen la, se pa de bal nèg sa yo pete. Menm moun ta raz pè, m pa benyen pale w. Menm moun ta raz pè, m pa benyen di w pou moun ki nan antouraj, swa di Grenye, Piwon, Tomasen, epi Oberi, a, tout moun kote, tout kote nèt pè. Tout anviwon an nèt pè. Mwen m poze tèt frèt, m di tout nèg mwen kè kal. Pa pete yon bal. Si yo vle, y a vin pran m nan pisin mwen anlè a. Ay, m gon pisin anlè a, m di nou sa deja. Si yo vle, y a vin pran m nan pisin mwen anlè a. Mwen lè m di nou pisin nan, e pa nenpòt pisin non. Konprann? E sa m te di yo, m di yo si yo vle, y a vin pran m nan pisin mwen. M di tout nèg poze kè kal. Epi sa k pase nèg yo menm, yo leve maten an la. Yo leve maten an la byen bonè. Yo chwazi atake m. Poukisa yo mouri la, si yo mouri? M p ap ba nou manti. Yo mouri pou lajan gran nèg. E m di nou sa deja. Rezilta lajan gran nèg, se kadav. Paske nèg sa yo pa ofri nou anyen, ke mouri pou n al mouri nou menm ti jèn. Se sa k fè, tankou, si gon moun ki plenyen de lanmò nèg sa yo, gade, m ap di l langèt manman l, langèt manman l ankò. Paske yo visye, yo sipoze sispann sistèm visye sa. E paske yo moutre yo twò visye k fè gran nèg ka itilize yo malman. Pou y ap, menm yo menm ankò, y ap detwi pwòp frè yo. Konprann? M tande gen nèg k ap mande pou kadav. Yo jwenn mwen pou kadav la, si nou bezwen kadav la. Konprann sa m di nou an? M kite yo la pou nou. Konprann? M tande n ap mande pou kadav. Yo jwenn mwen pou kadav la. Pou kadav yo. Paske m te di nou. M di nou sa deja. Rezilta, lajan gran nèg se kadav. Paske, wè, gade, se, nèg yo enbesil amò, mesye. On eta de ti jèn ki chaje avni. On eta de ti jèn ki chaje avni. Gade, on pèsonaj. On pèsonaj. Swadizan di n tande k rele Toto avèk on pakèt lòt gran nèg anlè a. Gen senatè, depite. On eta de lòt gran nèg anlè a ankò. M pral devwale yo, yo mèt poze yo, m ap vini sou yo. M konn non tout. Pou wè, se pou moun sa yo w ap vin mouri. Pandan w jèn, ou plen avni. Poukisa? Pou bouda monnen. Gade, te mèt e bout sak la w ka leve. Ou te ka leve bout sak la menn. Pou viv menn, pou jere madanm ou pitit ou menn. Yo pa fè l non. Ay di lè yo tande 20 mil dola ayisyen, 30 mil dola ayisyen, yo panse kòb. Sa pa kòb mesye, poze nou. Depi se sa, n ap fèt kare mouri, n ap remouri, n remouri ankò. Ay, wè nou pa kanpe nan bon bò a. Lè m di nou pa kanpe nan bon bò a, nou pa kanpe nan bò k ap lite pou pèp la. Bò k ap defann pèp la. Nou kanpe nan bò gran nèg yo, sa vle di nèg k ap kraze peyi yo, vye revolisyonè santi kaka yo. E nèg sa yo, e nan bò nèg sa yo n kanpe. Ou konprann? E nan bò nèg sa yo n kanpe. Epi gade, tout moun nèt leve kanpe. Ou konprann? Pitit nou nan grangou, pitit nou pa ka al lekòl. Ou konprann? Tout moun nan grangou, gaz, lavi chè nan mouda tout moun. Ou konprann? Yo pa vle nou revòlte. Lè n ap revòlte, yo ba nou revolisyonè santi kaka, revolisyonè santi chen, ki pou kanpe pou ba nou bal. Ann revòlte, ann kanpe, ann kanpe pou nou batay kont nèg sa yo, tande. Si e pa sa, pita ap pi tris. Ann kanpe batay. Gen senatè, yo gentan ba yo pòsyon pa yo nan fè sa. Gen depite, yo gentan ba yo pòsyon pa yo nan fè sa. Gen anpil lòt moun toujou, anpil lòt gran nèg k ap viv nan Taraz. M konnen nou gentan gen patisipasyon pa nou yo ofri nou nan fè sa, nou menm n ap envesti kont moun fè sa pou detwi moun fè sa, espesyalman nou menm ki se revolisyonè pou n kanpe kont sistèm boujwazi k toujou ap vòlè tè moun, nan peyi a, espesyalman Toto, nou menm nou kanpe anfas li a tout lòt boujwazi santi kri parèy li yo, nou kanpe anfas li pou n di sa p ap pase, paske li lè li tan pou tout moun revòlte. Paske nèg sa yo pa sèl yo k pitit Bondye sou latè, ni e pa sèl yo k pitit Desalin sou latè. Poukisa tout byen sou latè an Ayiti se pou yo? Nèg la pran de Boutilye jis arive a Kafou nan tèt mòn li an, tout se pou li. Fanmi kiyès ou te ye? Fanmi Desalin ou te ye Toto? Osinon, fè m konnen. Fanmi kiyès ou te ye? E tout gran nèg sa yo, m di nou byen. M konnen nou wi. M konnen nou wi. M konnen tout sa k envesti yo pou sa rive. E se byen konte mal kalkile. Sa p ap rive, li p ap janm rive ditou. E men m gen pou m avili nou wi, m ap avili nou nan semèn nan la k ap vini an la. Nan jou la m ap avili nou. M p ap pran tan avè nou. Bann gran nèg fòse. Ou konprann? Espesyalman minis lan ki reskonsab aprè lanmò Jovenel Moïse. M pa wè anyen ou fè. Ou di w ap travay, pa vre? M pa wè anyen ou fè. Paske si w t ap travay, nèg sa yo te sipoze mare yo. Bon, m konnen e menm alkolik nou yo ye. Nou kanpe avè yo pou yo souse san pèp la. Paske nou menm nou pa ka defann. E dal masisi nou ye. E espesyalman tou, chèf de lapolis la. M konnen reyinyon te vin fè nan Taraz la. A tout vòlè parèy yo. Swadizan di m tande nou ki se revolisyonè yo. Nou abiye yo. Nou abiye yo pou vin kraze moun fesa. Pou vin kraze pèp la. E m p ap ba nou manti. N ap jwenn, n ap rejwenn, n ap rejwenn ankò. N ap rejwenn ankò. Swadizan di tou, nèg m tande ki se revolisyonè yo, ki di y ap defann, m pa wè sa n ap defann nan nou menm. Ase m wè e defann n ap defann boujwazi yo. Sa k te pi rich yo, e yo y ap defann. Bann ti bandi sansal, bann ti bandi fòse. E pa sa ki yon revolisyonè. Yon revolisyonè se lè w ap kanpe kont yon sistèm ki pa bon pou peyi w. Kanmenm depi w pa la, non w ap site. Men wè li, nou te mèt mouri, nou remouri ankò, non nou p ap janm site, non nou ap toujou site kòm sansal, kòm ti krazèt peyi, kòm ti vakabon. Nou p ap janm ka yon revolisyonè vrèman vre. Ay nou menm n ap revòlte, n ap revòlte se pou gran nèg. Nou pa revòlte pou malerèz. Gad yon peyi la, k ap boul, gad yon peyi, gad jan peyi a ye a la. Peyi a la an boulvès. E espesyalman pou moun ki pa ka manje yo, lavi chè ap ogmante. Bon, nou pa ka jwenn gaz nan peyi pou n fonksyone. Kòman sa se fè? Pa gen nou youn ki kanpe swadizan di m tande nou se revolisyonè. Kisa nou fè pou sa? Bon, okontrè, sa k ap manifeste yo pou lavi chè, pou gaz, pou timoun yo k pa ka al lekòl, men yon lekòl pral ouvri la. M pa wè kanpe n kanpe pou n di n ap revòlte non. Kisa nou fè pou n soti revolisyonè devan je pèp sa? Si pèp sa pa wè nan je l, e pou l di l pa wè nan je l, netwaye je l, pase dlo nan je l, netwaye je l pou l kanpe, pou l leve kanpe epi ou konprann, pou sa k ka goumen goumen pou n leve kont sistèm sa. Ou wè si se pa sa, nou menm n ap fini pa peri. Ou wè n ap toujou pa ka manje, n ap toujou pa ka jwenn sa n bezwen pou n fonksyone. Bann gran nèg fòse sa yo. E avè.